Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Jodi a nou pote yon sipè videyo pou ou, kote ke nou pral montre ou kijan pou fè entènèt Natcom oubyen Digicel moute sou telefòn ou an. Anpil de fwa lè w fèk achte yon telefòn, lè w ouvè nèt la, epi w wè anyen pa mache, sa vle di 4G pa moute, anyen pa moute. Ou dimwens, lè w t ap itilize yon sim, keseswa Digicel sou telefòn nan, lè w chanje l ou mete Natcom, ou wè lè w ouvè nèt la, nèt la pa moute. Jodi a, nou pral montre w kijan pou fè entènèt la moute, keseswa Digicel oubyen Natcom. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification pour ne pas manquer nos prochaines publications. Top, c'est parti. Avan n kòmanse, m ap montre w, m pral ouvè entènèt mwen, se yon sim Natcom ki sou telefòn mwen an. Si w gade anlè agoch, w ap wè Natcom, yon sim Natcom ki sou telefòn mwen an. M pral ouvè entènèt la. M ouvè entènèt la. Si w ap gade anlè a la, w ap wè anyen pa moute. 4G pa moute, anyen pa moute. Pral montre w kijan pou fè l moute byen fasil. Telefòn sa se yon sim Digicel m t ap itilize sou li. Pou m ka fè videyo a, m jis mete yon sim Natcom, ou wè, anyen pa moute. M pral montre w. Pou fè sa, w ap jis ale nan paramèt telefòn ou an. Ou peze rezo e entènèt. Lè w rive la, ou peze rezo mobil, w ap wè l make Natcom anba l, ou peze rezo mobil. Epi, l ap ba w yon ekran konsa. Lè w rive la, ou desann nan 1, 2, 3, katriyèm opsyon an, ki se nom des points d'accès. Ou klike nom des points d'accès. Lè w ap gade anlè a la, ou wè la, ou pa jwenn anyen. Ou pa jwenn anyen la, ou wè anlè agoch, yon ti flèch, epi w wè l make APN. Ou gad anlè adwat, w ap wè gen yon ti siy plis. Ou klike sou ti siy plis la. Premye opsyon an, yo ba w non. Ou tape, ou ekri Natcom. Ok. Nan dezyèm opsyon an, APN, ou ekri natcom pwen com. Epi w voye l ale. Ou wè m te ouvè entènèt la, ou wè entènèt la pa t janm moute, m te tou kite l ouvè pou nou. M aprann li t fin anrejistre l, w ap wè l moute anlè a. Kounye a ou peze 3 ti pwen, men 3 ti pwen anlè adwat sa, epi w peze anrejistre. Wè la, l anrejistre. Wè, 4G a gentan moute la. Wè l gentan moute. Wè l gen yon ti kwa anba l, e paske m pa gen entènèt ki fè l gen ti kwa anba l la. Wè 4G a gentan moute. E menm jan tou pou fè l pou yon sim Digicel. Mèsi dèske w te gade videyo a jiska lafen, men n ap mande w pou w kapab abòne a chanèl la. Peze ti klòch la pou chak lè n lage videyo pou w kapab jwenn yo. Epi abòne paske nou gen de videyo trè enteresan k ap vini dèyè. Nou pa ta renmen w pèdi youn. Se poutèt sa pou n ap mande w pou w kapab abòne a chanèl la. Mèsi, n ap tounen pou yon lòt videyo.